Byenvini sou chanèl APB an. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou, kote ke mwen pral pale nou de mache transfè an ki kòmanse ap fè la une e avèk lòt enfòmasyon ki ap fè aktyalite nan moman an. M ap mande w pou gade videyo a jiska lafen, bay videyo a yon like si w renmen pwojè sa e pa bliye abòne a chanèl lan pou w pa pèdi pwochen videyo yo. San m pap di plis ankò, ann ale nan rès videyo a. An Espay, se Real Madrid ki ap fè la une nan jounal Marca a. Aprè kriz sanitè an, Mezon Blanch lan sou wout pou yo achte yon nimewo 9 paske Zinedine Zidane pa gen konfyans nan 2 jwè sa yo ki se Mariano e Jovic. E moun ki priyorite yo an se Erling Haaland ki kapab favori pami tout lòt jwè ke Real genyen pou l achte pou sezon k ap vini an. Paske pou fè vini Kylian Mbappé nan ekip madrilèn nan, li yon jan enposib pou moman sa. Medya espanyòl yo te fè yon sondaj sou sit entènèt lan, se finalman 2 jwè sa yo ki te parèt an tèt. Men fransè an te fini an premye devan Haaland pou yon ti pousantaj, ki se 46 pousan te vote Mbappé kont 41 pousan te vote Haaland. Selon yon jounal an Itali ki gen pou non La Gazzetta dello Sport, li fè nou konnen ke sè fini ant Zlatan ak ekip Milan AC an. Pou sezon sa, Zlatan Ibrahimovic gen posiblite pou li pa renouvle kontra li ak ekip Milan ke li te rejwenn nan mitan sezon an. Ibrahimovic te rann yon gran sèvis ak ekip sa kote l te relanse yo nan kous nan yon plas ewopeyèn nan Serie A a. Ansyen Parizyen an kapab al chache yon nouvo challenge oubyen mete yon fen nan karyè li paske li genyen deja 38 an. Pou ranplase Zlatan, Milan panse deja ak bitè Napoli an ki se Arkadiusz Milik, k ap byen jwe sezon sa nan ekip ke Gennaro Gattuso ap dirije an. Pou m kontinye ak enfòmasyon yo, mwen pral pale nou de antrenè Liverpool lan ki gen posiblite tou pou dirije ekip Almay lan. Tout bagay ap byen pase jiskaprezan pou Jurgen Klopp nan ekip Liverpool lan, kote ke li te reyalize yon sezon eksepsyonèl avèk jwè li yo e vrèman adore pa fanatik li yo. Li te rive pwolonje kontra li an 2024, rive nan tèt ekip Liverpool lan an 2015. Jurgen kapab pase 9 sezon sou ban ekip Liverpool lan e li kapab swiv tou tras 2 antrenè ki pi fidèl nan Premier League lan ki se Sir Alex Ferguson ki te pase 27 an nan ekip Manchester United lan e Arsène Wenger ki te pase 22 zan nan ekip Arsenal lan. Men selon jounal Le Mirror lan, Jurgen Klopp favori pou ranplase antrenè Almay lan ki se Joachim Löw ki okipe kounya 14 ane nan tèt ekip sa. Nan eliminasyon Almay nan koup di mond 2018 lan, Löw te kritike anpil e se youn nan rezon ki ka koz yo ranplase l pa Jurgen Klopp. Selon enfòmasyon de Quotidien AS, ekip Manchester United lan gen zye sou milye tèren Atletico de Madrid lan ki se Saul Niguez. Espanyòl de 26 an an fè pati de jwè ke ekip United lan vize pou yo gen sèvis li. Men ekip ATM nan pap bay li fasil konsa paske kloz liberatwa li an twò elve ki se 150 milyon dewo. Men daprè sa yo fè nou konnen, United prè pou yo monte kòb la jiska 80 milyon dewo pou achte jèn milye teren sa. Paske yo wè piti a gen potansyalite pou ranplase Paul Pogba ki gen posiblite pou l kite klèb Manchester United lan. Pa bliye tou ke kontra Saul Niguez ap fini jiskan 2026 e l ap diskite aktyèlman yon pwolongasyon avèk direksyon Atletico de Madrid lan. Mèsi paske w te rive nan fen videyo an, bay videyo a yon like si w te renmen pwojè sa, pataje l a zanmi w pou l ka rive jwenn plis moun e abòne ak chanèl lan si w potko fè sa pou w pa pèdi pwochen videyo n ap gen pou n lage yo. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa gen pou non APB an. Tchaw tchaw!